Feno, ou pa tande baryè ap frape? Ou menm nan pa tande zòt y ap frape. Ki baryè k ap frape a? Tèt baryè ap frape la. Al ouvè baryè a pou konn kiyès k ap frape. Frape. Se la fanmi Paul. Hey! Kòm ou di m la fanmi Paul, m pa t kite w antre non, men m kite w antre kanmenm. Men ni, men ni, m tande sa la fanmi Paul. Dat bòs Paul te la, l pa t janm di m te gen fanmi, men m tande la fanmi Paul. Pe bouch ou! Pe bouch mwen la. On madanm ap vin ap di m konsa w tande. Tout sou moun ou menm. Men la fanmi Paul. Vini madanm. Eskize m wi, konsa l ye wi. Bonjou madam. Rezon fè m vin la jodi a e tande m tande yo kidnape Paul. Bon wi madam, jan w tande a konsa m tande tou. E sou baz sa mwen avèk madam nan nou t ap pale, pase lè nou vin wè mesye Paul pa antre. Kounye a n ap diskite de sa. Kounye a la menm, bon, aprè yo vin rele li, yo vin di l wi, yo kidnape l, men yo menm arive tiye l menm malgre yo fin pran lajan an nan men l, yo tiye l kanmenm. Men sa fè madam nan sòti la, m pa konnen a kilè l ap antre. Bagay sa tèlman tris, met nan kò Paul moun kite de timoun. Dat map di Paul kite peyi sa, li pa janm fè efò poul kite peyi sa. M pa konn kijan m pral viv la san li menm non, franchman. Gade istwa, sak pase la? Kot cheri a fè la? Men m sòti, m vini, m pa wè l. E poutan, li pa konn fè sa. Kèt. M vini, li te konn fè manje, li kite mwen, m pa jwenn anyen. Sa k pase? Kèt. Li nan zanmi. Li nan zanmitay. Li sòti, li pa di m. E li pa di m si l t ap sòti. Waw! M pa konn ki kote l fè non la. E kote m ta fè m konnen m ap jwenn li la. Kèt. Bon, ebyen. Li kay bay zanmi ki ap pran tèt manzè non la. E depi l nan sòti, li pa di m. Sa ban m remakab. Se youn ladan menm. Bon, baby a pa konn fè sa. M ap tann li mwen. Ebyen, m pap twò rete nan paske m gen de twa bagay m pral regle. Kòm madam Paul pa la, m ap tounen kote l ankò. Tande? Ebyen ok, ban m rele mesye a vin mete w deyò. Ferno! Wi? Vin met madam nan deyò mwen, silvouplè. Ebyen, m prale wi. Ebyen ok chè madam. M ale wi timoun. Epi pwochèn fwa, esè mesye Paul li ye, tande. Lè l ap antre l ap va fè frekan avè m ankò. M pap kite bagay sa pase konsa menm. Ebyen ok madam. Lè madam Paul vini, m a di l ou te vin la. Dakò. Bon madam, jan ti kò w jòn sa la, ou sanble yon blan. M ouvè baryè a, m redi ouvè lestomak mwen, m ouvè baryè a ba ou. Ou prale, ou pa lage anyen nan men m? Ou pa tann m ta te. Mesye! Gade yon blan, ti kò l jòn! Ou ta gen ti kò jòn sa nan men w ap prije. Bon, sa w ta bezwen ankò? Mwen menm antanke jeran m ta jwenn bagay sa, mwen menm, sa m pèdi la ankò? Se yon vit m t ap fè m ankadre l epi m siye ti pousyè detanzantan. Fap, fap. Monchè bon m di w. Ou konnen frè m patwon an ban m sanksyon nan travay la menn. Se Jimani avan yè m jwenn kounya m pale avè l li di ap oblije pale a patwon an mwen menn. Kounya m poko konn kisa pou m fè non. E vre? Wi menn. Ben kounya la kòman sa ye menm? Kisa w fè ki fè l ba ou sanksyon an? Monchè, ou konnen lavi an e konsa l ye frè m, a chak fwa ou fin bat pou rezoud yon pwoblèm te gentan gen yon lòt k ap tann ou. Sa vle di se yon bagay m pa ka menm di w. M rive an reta nan travay la, m tout jan m esplike l, yo li ban m sanksyon. M pa konn sa pou m fè. Bon, mwen m pa t janm dakò pou te pèdi djòb ou a non. Etandone se kouzen m ou ye menn, n ap viv lontan, e lè m p ap travay, ou konn sipòte m. Lè timoun yo pa t ka manje, se ou menm ki te konn ap ede m. Monchè, m pral nan travay la, m ap mande yon ti prè kredi, epi m ap sipòte w. Men frè m, e menm jan tou, yo di piga yon moun sispann fè byen. Paske avan la, m kontre avèk G-Money, e misye ki jere m yon ti kòb pou m stòk may mwen ansanm a timoun yo wi menn. Enben, e sa m ap di w, E sa w te konn fè a la, se li menm k ap ede w kounye a la wi. Jounen jodi an la, si w pa t konn fè byen, hum, reyalize kote w t ap viv, kote w t ap ye. Antouka frè m, e jan w wè m di w lan, m ap sipòte w, paske w te konn fè anpil bagay pou mwen. Sa k pase? Mwen apèn te avèk ou nan travay la epi m apèn rantre lakay mwen epi ou vin kote m. E bòs sa, ekskize m wi patwon, si sa deranje w pale m pa t dwe fè w sa non paske n te ansanm vre. Men an palan m vin rele w la dirèk pa m, se pou lòt kòlèg mwen an nan travay la. Paske misye plenyen anpil patwon. E misye di, l ap esplike m tou, li di m bagay yo pa bon pou li depi lè w te fin voye l ale a patwon. Fòk ou ta fè yon jan, m pa konnen, w a eskize m pou sa, e pa di m deranje w pou sa tou. Pou w ta pran l pou mwen patwon. Jis, misye plenyen anpil. Chak fwa l ap kreye pwoblèm, li pa vle vin travay alè. Oke? Travay la gen yon lè l rantre, yon lè pou l tèmine. Misye sipoze vini alè. Li plenyen twòp. Pa gen pwoblèm non patwon. Ou konn sa wi. Bon, ou konnen misye, sitou misye gen de pitit sou kont li patwon. Jimany, avèk ou menm, travay la fè anpil pwofi. Mwen vle ou menm pou antanke patnè zanmi w lan, pou w kapab pale ansanm avèk li, pou ke li pran menm liy ansanm avèk ou, pou travay la kapab mache kòrèk. Ou konprann? Jis ou konnen kijan sitiyasyon peyi an ye, bagay yo pa fasil. Pou mwayen ekonomik misye, malèzman l vini, li di li gen 2 pitit, chak fwa l pa ka di l ap fè yon prè, l ap fè yon prè, l ap fè yon prè. Ou konprann? Biznis pa fèt konsa. Ou wè jès sa w fè a menn. M remèsye w anpil pou sa frè m. Ou konnen nan lavi a malgre pitit mwen, pitit pitit mwen pa ta gentan remèt ou sa w fè a, men Bondye ap fè w jwenn yon moun ki remèt ou sa kanmenm. Paske bagay yo vrèman pa bon pou mwen. Paske m panse nan sa m ye a, e ou sèl ki te ka ede m paske ou nan zòn nan ki gen plis bon kè. M t ap panse avè w lontan. Alò, m pa gen mo pou m fin remèsye w. Non, mwen menm, m toujou di w sa. Sa m genyen yo, m pa genyen yo pou kò m. Paske, m sonje kote m sòti. M sonje, nan nivo m ye la, si se pa t gras a zanmi men, m pa t ap janm ka la. Ou konprann? E sa k fè m di w, tout sa w fè, si w te konn fè byen, w ap rekòlte byen. Si w te konn fè mal tou, w ap rekòlte mal. E sa w te fè atravè de jounen jodi an ki fè w ka viv byen. Ou tande? Mwen menm m ap toujou ka sipòte w paske w se kouzen m, ou se frè m. Oke? Nou pa gen pwoblèm frè m. Jimany, kòm ou pale ansanm avèk mwen, men m pa asire w. Paske misye toujou gen yon prè l ap fè nan travay la. Oke? Etandone li gen 2 pitit, mwen konprann li, m ap panse sou sa. Men m pa fin asire w ke m ap entegre l. Avèk anpil souplès ou vin pale ansanm avèk mwen, m eseye tande sa ke w di m nan. Oke? Dakò? Etandone m fenk rantre sot travay, madanm mwen pa t menm vle kite m rantre sot deyò an. Yon lòt fwa, n ap pale nan biwo a. Pa gen pwoblèm, patwon. Ti mesye, e, kòm Bolo di sa te gen yon bagay mwen, pa vre? Mwen pa ankò fini. Yon bagay mwen vle di nou. Se dènyèman la, e, m remake nan rache a, lè m t al tire bòs Pòl la, gon nèg la pami nou, m p ap site non l non, misye fè yon derespektan. M panse nou menm ou ka wè sa tou. Non, m vi reyaksyon an. E nèg la konn ak kiyès m ap pale. Konprann? M vi reyaksyon an. Kounye a menm poze misye kesyon, sa fè pou sa l te fè l. Bon. Sa w te fè bòs la la menm? Mesye ban m di nou yon pawòl. Wè yon dil, yon dil rete yon dil. M sonje tout moman bagay sa yo, se mwen menm ki t ap pase prensip. Se mwen ki t ap di men kòman pou n fè l, men kòman pou n pa fè l, pa vre? Lè w al fè dil, gen de bagay, swa ou tounen, swa ou pa tounen. Men Bondye fè pou nou tou, nou bon. Nou fè yon dil pou 61 mil dola. Nou pa wont mesye, pou nou pran 2 mil dola ayisyen pou nou met anndan yon anvlòp. M te gen bay mwen, m te ka jere lè sa a. Pito m te tou chita nan mache a, m fini. Ah ok. Sa vle di se konsa w chwazi fè bagay yo menm, pa vre? Ban m tou di nou sa. Pa bliye lè w pa t sou anyen. M pa gen pwoblèm, men si l bon pou nou, n a wè l pi devan. Bon, kòman w ap pale a bòs la konsa menm? Pale a bòs la twò di menm. Mwen k dirije isi a, mesye, nou konn sa? Se mwen k dirije. Pa gen anpil batay sou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Si l bon pou ou, a wè sa. Pa gen pwoblèm avè w. M ka vin isi. Sa pa gen bagay pou n avè. Monchè, sa w konnen k pase la? Di m non. E, m fenk sot a patwon an la menn. Sa misye di w? Misye ap retounen m nan travay la ankò? A, ou twò prese monchè. Ban m di w yon bagay. Gen anpil bagay lakay ou, fòk ou chwazi chanje Widner. A monchè, misye pale, misye ap pale anpil, bon kisa m te fè? Si m rive nan travay la anreta, m ba w rezon ki fè m anreta epi w oblije revoke m pou sa? E Widner, ban m bon bagay. Ou wè nan lavi sa Widner, depi w ap chèche, e pa kout pye w ap chèche, se kout men. Ou konprann? Wi, m konprann sa. Lè w jwenn yon moun ki ba w yon kote pou defann sa w ap defann nan men, fòk ou chwazi konprann li. Konprann? Lè l ba w la, ou dwe respekte l. Antanke kòlèg mwen ye ou menm, m oblije, m al pale a patwon an, poutan, bon m pa konn si m deranje l tou. Apèn m antre, e n te fèk ansanm wi, kote l te ye a m pa t ka, m pa t vle deranje li, m al lakay li. Lè m antre m rele l, m pale avèk li. Li esplike m yon pakèt bagay Widner, monchè, li di m yon seri bagay. Ta swete w fè yon amelyorasyon nan sa w gen lakay ou menn. Li di m l ap rele w. Oubyen l ap rele m, m pa konn kijan tou. Men kisa l di w, èske m ap tounen nan travay la? Li pako ban m yon repons apeprè vrè ki vrè vrè vrè. Li di m l ap fè m konnen si pou vini pou vini. Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.